Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Nanm mwen beni Letènèl. Ke tout sa k nan mwen beni Letènèl. Ke tout sa m posede louwe Letènèl. Saint, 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 l'Éternel des armées, Dieu trois fois saint, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, le Dieu de Daniel, le Dieu de Jacob, le Dieu TFG. Nan moman sa, Seyè, nou vin koube devan twòn ou pou n kapab egzalte non kòm Seyè, pou n kapab egzalte non kòm Wa, pou n kapab egzalte non kòm Seyè fidèl la, pou n kapab egzalte non kòm bèje nou, pou n kapab egzalte non kòm redanmtè beni nou. Nou pa gen lòt ankò, Seyè, pou n kapab vin remèsye, Seyè Dye, sware sa. Nou beni non, nou egzalte w. Nou gen anpil moun, Seyè, ki te la yè, men ki jodi a ki gentan pati pou letènite. Men nou menm ou fè nou gras pou n kapab retounen ankò nan sanktyè pou n vin adore w an espri e an verite. N ap mande w nan minit sa ke w kapab lave peche nou yo, peche nou fè pa panse, pa pawòl, pa aksyon, pa inyorans. Letènèl dèzame, n ap mande w fè nou gras. Pa kite nou rete nan peche a. Nou dakò, Seyè Dye, pou lave nou. Nou dakò pou sanktifye nou. Nou dakò pou restore nanm nou. Nou dakò, Seyè Dye, menm jan ane a ap chanje, ke w chanje sa k pa bon nan lavi nou. Nou pa dakò se ane a sèlman pou ki chanje, men nou bezwen pou kapab restore nou. Nou bezwen pou fè yon chanjman, Seyè Dye, konplèt nan lavi nou. Paske nou pa ka viv, Seyè Dye, nenpòt jan, Papa. Ou pa ka vin bò kote nou, Seyè. Nou pa ka resevwa gras ou. Nou pa ka resevwa onksyon ou. Nou pa ka resevwa pwisans ou. Nou pa ka resevwa benediksyon ki soti lakay ou. Men, Seyè Dye, difèt ke nou rekonèt tò nou yo, ou tou prè, Seyè Dye, pou kapab desann zòrèy ou bò bouch nou pou tande siplikasyon nou yo. Men pèp ou an ki vin devan w aswè a, yo vin ba w aksyon de gras. Men pèp ki nan Facebook, ki nan YouTube, Seyè, yo vle loure non w byen wo, yo vle egzalte w kòm Seyè, yo vle di w mèsi pou sa ke w fè nan lavi yo, pou sa w ap kontinye fè, paske gen anpil bagay, Seyè Dye, ou gen pwojè pou lavi nou, ou gen pwojè, Seyè Dye, nou pa menm konnen, Pè Etènèl. Nou vin devan w, Seyè Dye, twa fwa sen, pou n kapab remèsye w, pou n kapab egzalte w, Seyè. Nou vle louwanj ou, Seyè Dye, rete nan bouch nou, paske nou pa ka fè anyen san ou menm. Nou pa ka, Seyè Dye, adore san ou menm. Nou pa ka loure san ou menm, Sentespri de Dye. Nan moman sa, Seyè, nou vin apwoche devan w avèk mizisyen nou yo ki rann, Seyè Dye, sèvis sa posib. Nan moman sa, Etènèl Dye, ou konnen bezwen yo, ou konnen, Sentespri de Dye, rèv yo. Men leve worship team nan nan men w, Seyè Dye, jèn sa yo k ap chante pou ou menm, ke w kapab loure, Seyè Dye, atravè yo menm, ke w kapab adore, Seyè Dye, avè yo menm. N ap mande w, Sentespri de Dye, desann onksyon nan yo menm. Seyè, fè yo rete nan imilite, Sentespri de Dye, paske yo pa ka viv nenpòt fason. Nan moman sa, Seyè, ke w kapab fasone yo, ke w tounen yo enstriman nan men w, Pè Etènèl. Nou remèt, Seyè Dye, kameramann nou yo nan men w, ke w kapab pran kontwòl lavi yo. Ou konnen, Seyè Dye, sa yo bezwen. Ou konnen fanmi yo, ou konnen pitit yo, Seyè Dye, enjenyè son nou yo, nou remèt yo nan men w, yo chak ki gon fwaye, Pè Etènèl, n ap mande w rantre nan fwaye sa, Seyè Dye, pou w kapab fè opere mirak, pou w kapab fè bagay ekstraòdinè nan moman sa, Sentespri de Dye. Gon moun ki nan sal la, Papa, ki vin chèche yon bagay, yon bagay, Seyè Dye, se sèl ou menm ki ka fè l pou yo menm, se sèl ou menm, Seyè Dye, ka bay solisyon, se sèl ou menm, Seyè Dye, ka bay lapè nan moman sa, Seyè, nou vin pote yo nan kabare beni w. Tande kri yo, tande rèl yo, Seyè, paske lè Batime te nan wout la, li t ap rele w, malgre foul la t ap anpeche l, men sa pa t anpeche l te rele w. Aswè a, Papa, gon Batime k sou liy nan, gon Batime k nan sal la, k ap chèche fas ou, li pa gen pèsòn, li pa gen moun pou pale pou li menm, li pa gon fanmi, li pa gon manman, li pa gon papa, li pa gon tonton, li pa gon tantin. Nan moman sa, Seyè, se ou menm sèlman l genyen. N ap mande w pase vizite l nan moman sa, paske y ap tann ou pou fè yon bagay. Gen nan yo, Seyè Dye, se maladi an, Seyè. N ap mande w, Jewova, ou va pase, Seyè Dye, lakay li, ou va pase nan lopital la, ba l yon touch espesyal. Gen nan moun, Seyè Dye, se nan sal la yo oblije deplase pou yo vini, pou yo rankontre avèk ou menm. Ba yo touche aswè a, Papa. Y ap tann ou, Seyè. Y ap tann ou pou fè yon bagay. Y ap tann ou pou fè yon bagay. Y ap tann ou pou fè yon bagay. Touche yo aswè a, Papa. Alelouya. Touche yo nan minit sa. Y ap tann ou, Seyè, pou opere yon mirak, Sentespri de Dye. Rantre, Seyè Dye, nan fanmi an. Gon pitit, Seyè Dye, nan moman sa, ki atriste paran yo, paske, Seyè Dye, yo pran tan yo, Seyè Dye, pou yo kapab edike yo. Men, Seyè, se pa sa, Etènèl Dye, timoun ap fè. Nan moman sa, antre nan fanmi sa, Etènèl Dye. Mete lapè non, Seyè Dye. Mete lajwa, Papa. Chanje timoun sa yo. Chanje jenès la pou yo, Etènèl Dye. Chanje jenès, Sentespri de Dye. Ou menm ki konn restore, restore yo nan. nan minit sa, pandan yo nan priyè sa, pandan y ap ba w aksyon de gras sa, desann onksyon, desann pwisans ou, Seyè Dye, pou kapab opere yon mirak, Letènèl dèzame, menm jan w te pale, Seyè Dye, pou pitit Jakòb yo, nan moman sa, Sentespri de Dye, yo vin pote ba ou, menm jan Jòb, Etènèl Dye, te prezante devan w avèk pitit li yo, paske yo t ap peche, yo te mande pa konn kilè yo peche, men nan minit sa, Seyè Dye, yo menm y ap fè tankou Jòb, y ap mande w padon, Seyè, pou yo menm, paske yo pa konn ki kote y ale, yo pa konn kisa yo fè, nan moman sa, yo vin pote devan twòn ou, opere yon mirak, Seyè, pase, Seyè Dye, atravè yo menm, y ap tann ou pou opere yon mirak, yo pa vin kote yon nonm, men yo vin kote Jezi Nazarèt, ou menm ki t ale sou kwa a, ou t aksepte bwè vinèg, ou t aksepte yo mete kouwòn pikan sou tèt ou, aswè a, Seyè Dye, y ap mande w gras, gras, Sentespri de Dye, y ap mande w pwisans ou, Seyè Dye, pou yo kapab opere mirak ou, Seyè Dye, men opere mirak, Seyè Dye, nan sal la, opere mirak, Seyè Dye, sou liy nan, nan minit sa, Sentespri de Dye, y ap tann ou, Papa, pou fè yon bagay pou yo menm, yo pa gen pèsòn, y ap rele nan pye w, y ap rele nan pye w, Seyè Dye, pase atravè lemond, n ap mande w, Seyè Dye, pase, Seyè Dye, pase pou vizite yo, pase pou di yon mo, Etènèl Dye, Letènèl dèzame, rantre Chili, rantre an Frans, rantre, Seyè Dye, Kanada, rantre toupatou, Seyè Dye, rantre Nassau, Bahamas, rantre Providenciales, Letènèl dèzame, y ap tann ou pou opere yon mirak pou yo menm, paske se ou menm ki Bondye yo, yo pa gen lòt ankò, yo pa gen lòt sekou, yo pa gen lòt sekou, Etènèl Dye, nan moman sa, Seyè, gon lamè wouj ki kanpe devan yo, y ap mande w pou opere mirak pou yo menm, lamè wouj la anpeche yo travèse, o non de Jezi y ap travèse, o non de Jezi y ap travèse, o non du sang versé de Jésus y ap travèse, pa gen tankou w, Seyè, p ap janm gen yon lòt tankou w, e nou pran otorite syèl la ban nou, pou n kapab mache sou yo menm, o non de Jezi, ke tout plan ènmi an fèt sou lavi nou, nou detwi yo avèk le sang de Jésus, le sang de Jésus konn restore, le sang de Jésus konn libere, ke aswè a, Etènèl Dye, nan dezyèm sware sa, ke w pase, Seyè Dye, pou kapab libere pitit ou yo ki an kaptivite, pou kapab libere, Seyè Dye, pitit ou yo k ap soufri anba maladi, anba tray, anba pèsekisyon, pou w kapab libere yo aswè a, o non de Jezi Nazarèt, ke priyè nou yo kapab efikas, ke priyè nou yo kapab egzose, ke priyè nou yo kapab monte devan twòn ou. Nou pa dakò, Seyè Dye, pou ènmi an kenbe priyè nou yo, ke yo kapab desann avèk onksyon, ke yo desann avèk pwisans, o non de Jezi Nazarèt. Nou vin pote pastè Carlos nan men w, nou vin pote madanm li, Seyè Dye, pitit li nan men w, ke w kapab kenbe fwaye sa, Seyè Dye, anba gras ou, anba onksyon w, anba kapasite w, Seyè Dye, paske se ou menm ki gen otorite, se ou menm ki ka fè l ankò e ankò. Nou vin pote yo devan twòn ou e nou leve chak pastè endistenkteman devan w. Ou va pale pou yo menm. O Letènèl dèzame, evanjelis James, nou vin pote devan twòn ou, Pè Etènèl. Ou va kanpe, Seyè Dye, rantre nan fanmi li. Letènèl, ke adorasyon l yo, ke adorasyon l yo, ke louwanj yo, Seyè Dye, kapab monte devan twòn ou kòm yon pafen de bòn odè. Letènèl dèzame, resevwa nou aswè a, resevwa nou, Papa. Pa kite priyè nou yo anven, pa kite deplasman nou yo anven. Ke chak moun ki deplase, Seyè Dye, chak moun ki pa ka priye nan moman sa, nou vin pote yo devan twòn ou, reponn a priyè yo, ou konn plenn yo, avan menm ke nou te pale, ou di ou konn sa k pral sòti nan bouch nou. Letènèl dèzame, ke w kanpe, Seyè Dye, ranpli nou, Seyè Dye, pale, Seyè Dye, kote n pa ka pale yo, ale kote n pa ka ale yo, rive kote n pa ka rive yo, Etènèl dèzame, men n ap rele w nan moman sa, n ap mande w sekou, n ap mande w sekou, n ap mande w sekou, n ap mande w sekou. Nou antrave, n ap mande w gras ou sifi pou nou menm. Pandan n ap ba w aksyon de gras pou opere mirak, pou ban nou temwayaj, Seyè Dye, pou n kapab loure non w, pou n kapab egzalte non w. Letènèl dèzame kanpe, rantre nan prizon nan moman sa, pete chenn, Etènèl. Gon moun ki bezwen libere, gon moun ki anchene, gon moun ki bezwen libere aswè a, o non de Jezi Nazarèt. Ke chenn sa kase, ke wòch sa woule, ke montay sa deplase, miray Jeriko ki kanpe a, ke l kraze aswè a, o non de Jezi Nazarèt, avèk otorite syèl la ban nou, pou n kapab kraze w, nou kraze w avèk le sang de Jésus, e n aplike konfizyon, konfizyon nan kan ènmi an. Au nom de Jésus, confusion. Confusion au nom de Jésus. E nou kondane tout alyans granparan te fè sou non nou. Nou kondane yo aswè a au nom de Jésus. Nou cancel yo, nou aneyanti yo dans le nom de Jésus de Nazareth. Yo pa gen pouvwa nan lavi nou, yo pa gen dwa pouswiv nou. Nou se dènyè jenerasyon. Pitit nou yo p ap eritye malediksyon au nom de Jésus de Nazareth. Paske Letènèl vini pou kapab libere nou. Ou te vini pou kapab libere nou. Nou libere, nou libere, nou libere, nou libere. Ke chenn yo kase, ke chenn yo kase, ke chenn yo kase, ke chenn yo kase, ke chenn yo kase. Au nom de Jésus de Nazareth. Alelouya. Mèsi Seyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi Seyè paske w kanpe. Mèsi Seyè paske w ap manifeste prezans ou. W ap manifeste pwisans ou nan sal la. W ap pase Seyè Dye atravè TFG. Ou pral rantre nan liy nan Etènèl Dye, ou pral pale nan kè chak moun ki atriste. Ou pral met lajwa pou yo menm. Paske se yon ane d'action de grâce. Ou pral fè yo gen jwa yo ankò. Yo te pèdi jwa yo depi dèzane. Ou pral fè yo rekipere. Yo pral rantre nan kan ènmi an. Nou rale tout jwa nou, tout byen nou, tout benediksyon ènmi an te vole. Nou rale yo, nou derasine yo. Nou pran depi nan rasin nan, nou derasine yo o non de Jezi de Nazarèt. Mèsi Seyè. Paske w ban nou pouvwa pou nou kapab derasine tout malediksyon. Alelouya, mèsi Seyè. O non de Jezi. Alelouya.